Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou ankò jodi a pou ke nou kapab pote yon tutoriel pou ou ki trè trè enpòtan. Donk, tutoriel jodi a, li pral pale nou de kòman nou kapab genyen minit SMS avèk data pou sou sim Natcom ou. Donk, tout moun ki gen sim Natcom, swiv videyo sa ansanm avè m pou ke nou kapab al konnen kòman nou kapab genyen minit SMS avèk megabyte san ke nou pa itilize aplikasyon. Ok, nou prale trè rapid. Donk, pa bliye ke Natcom gen yon sèvis pou kliyan Natcom li yo, kote ke li ap transfòme yon seri de pwen an minit, an SMS e an megabyte. Donk, ou menm ki pa t konnen, donk m pote videyo sa pou ou apati de jodi a, ou pral fè l e pa bliye tou, li pa fèt sou tout sim. Donk, mwen plis kwè se sou sim etidyan, paske gen plizyè moun ki pa gen sim etidyan, m eseye anpil e sa pa twò mache. Men moun ki gen sim etidyan, m kwè ke li mache nòmalman. Men li kapab mache sou lòt sim, si ke moun nan te gen yon ansanm de pwen ke li pa t itilize, donk li kapab chanje pwen sa yo an minit, an SMS epi an data pou moun sa. Donk li trè trè enpòtan pou ke ou menm ou kapab swiv videyo sa nan tout entegralite l, pou ke ou kapab konnen kisa pou fè pou kapab jwenn minit sa yo. Ok, nou prale ansanm. Donk swiv byen jiska fen videyo a pou kapab konnen. Premye sa ke ou pral fè. Ok, mwen menm mwen pral verifye ansanm avè w ke minit dabò mwen genyen. Mwen fè etwal 102, epi m voye l ale. Donk, nou pral wè ke minit mwen echanje deja. Donk, w ap wè m gen 99 SMS, mwen pa t fè SMS. Men si w ap gade minit ke m genyen, mwen genyen yon 3000 e 3, chif yo anpil. Ok, 3 680 695 segond. 3 695 segond. Wè, l ap ekspire 3 novanm 2019. Epi pou entènèt lan, donk chif lan tèlman long, m pa ka, donk se an kilobayt li ye. Ok, donk l ap ekspire jiska 31 oktòb 2019. Donk se pwen sa ke mwen menm m genyen, mwen te echanje 3 fwa. Sa vle di a chak fwa ou echanje, yo ba ou yon 5 milyon konbyen kilobayt. Donk, w ap wè ke mwen genyen 15, sa vle di m te chanje 3 fwa. Ok, men sa ke nou pral fè. Nou prale dabò nan mesaj, nan SMS. Ok, nou kapab gade la, sa se mesaj yo te voye ban mwen. Donk, ok, mwen pral chanje pou SMS dabò. Mwen ap fè, ok, m ap aktive majiskil ki sou klavye m nan. Donk, m ap fè change, ok, m ap fè change, epi m ap fè, mwen kwè sa rele underscore, ok, m ap fè underscore, byen si, mwen, ok, paske gen 2 tirè, gen youn ki se konsa, men se pa sa, men gen lòt la se sa, sa w wè ki tonbe pa anba. Donk ou fè l, epi ou fè SMS, ok, change SMS, ok, m voye l ale. Donk, mwen voye l ale nan 111, ok, m fè anvwaye. Mwen voye l ale nan 111, sèvis kliyantèl. Ok, Mwen voye l ale nan 111 sèvis kliyantèl. Yo pral voye yon mesaj ban mwen. Wè, bon, l ale, yo pral voye yon mesaj ban mwen. Donk, si w wè yo poko voye mesaj lan ba ou, ou ka ale sou e w al kontwole kont ou. W ale, w al kontwole kont ou pou wè si yo poko voye l sou kont ou. Ok. Si yo poko voye l sou kont ou. Donk, li poko rive. Sa vle di, e yo poko voye SMS lan ban mwen, li poko rive. Men, n ap kontinye. Ok, m prale, mwen pral fè pou data. Ok, mwen te montre nou ke m te nan 15 milyon e kilobayt konsa. Epi mwen pral fè prèske menm bagay la. M ap aktive, men se an majiskil tout chif yo dwe ekri. Mwen ap fè change, change underscore epi data. Mwen voye l ale. Fè anvwaye. Ok, li ale. Apre sa, w ap jwenn, mwen te di w dabò w ap jwenn SMS. Donk, yo ka voye, si sim nan pa elijib pou l fè l, w ap wè yo voye yon mesaj, y ap di w dezole ke ou pa genyen ase de pwen pou ke ou kapab chanje an SMS, an data, an minit. Ok? Men depi ke ou genyen, w ap wè ke apre yon ti tan, ou kapab tann yon ti tan, 5 minit petèt, yo voye. Paske mwen menm lè m te fè pa m nan, m te tann yon bon ti tan, yo te voye mesaj lan ban mwen, epi mwen te jwenn li fèt. Ni pou minit lan tou. Ok, nou prale kounye a pou minit lan. Ok, nou prale pou minit lan. W ap nan menm 111 lan ankò, w ap voye l. Donk mwen te di nou se 111, w ap voye tout mesaj sa. Mwen prale ankò pou minit lan. M ap prale fè change, change underscore, epi m ap fè call. Ok, change underscore epi call. Mwen voye l ale. Li ap make, li di m ceci peut entraîner des frais sur votre compte téléphonique. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, voye l ale. Ok? Depi ou wè li gen yon ti ba ki monte, li ale. Ok. Yo di m ke the system is upgrading, please call to call center of Natcom to support. Sa vle di, e sistèm nan li ap download mesaj yo. Ok, yo di m kapab aple, rele sant mesaj Natcom nan pou yo kapab ban mwen sipò. Donk, mwen te montre nou, sa vle di, mesaj sa nou pa bezwen, nou wè m fè l, li ban m mesaj sa, sa vle di sistèm nan poko nòmal pou l resevwa mesaj mwen an. Men, ou menm fè sa m montre w pou fè a. Paske mwen te gentan fè l plizyè fwa deja. Mwen te fè l plizyè fwa deja, epi yo te ban mwen, petèt sistèm nan poko nòmal pou mwen. Men, ou ap fè l, epi ou menm w ap jwenn rezilta ke m di w la. Si ke ou wè ou pa jwenn li, konnen ke sim ou an pa elijib. Donk, nou kapab gade tout minit e SMS epi kilobayt ke mwen genyen sou telefòn nan. Donk, mwen ankouraje w al fè sa, epi w ap jwenn rezilta. W a kite yon kòmantè anba videyo a pou di m ke si ou te jwenn sa m te di w fè a. Donk, pa bliye like, kòmante, epi abòne ansanm avèk chanèl lan pou nou. Bami Production Haïti e Bami le Formateur. de chanèl sa yo, ou kapab abòne ansanm avè yo pou nou, pou kapab jwenn plis tutoriel ki ap aprann nou anpil bagay. Mèsi, se te Lormidas Barthelmy pou ki t ap prezante w bèl ti videyo sa. Pa bliye rete sou chèn nan, abòne pou kapab jwenn plis bagay. Tchaw!